Bonsoir mesdames et messieurs. Jodi a se yon bòn okazyon pou mwen ankò pou m pale un peu de Ayiti. Ok, kanaval la tout pase a la. E malgre m pa yon fanatik de kanaval, mwen ankò sa fè m vle pale de kanaval an Ayiti. E nou wè sitirasyon peyi nou. E m wè pou mwen menm, pou lajan dè milye de goud ki depanse pou kanaval plezi an Ayiti. Wi, se yon bagay nou gen depi lontan. Il est vrai, si depi lontan Ayisyen renmen plezi. Men lè nou gade eta peyi nou, li pa ta nesesè pou nou te gaspiye anpil lajan e chak ane nan kanaval. E li ta byen nesesè e si prezidan an te ankò rekonsidere kanaval an Ayiti, kòm mwen wè li rekonsidere anpil, anpil bagay ke yo te retire, li mete kouwè e lame ki ankò vrèman byen kontan dèske mwen prezidan nou mete ame an Ayiti se yon bèl bagay, men pwoblèm ki se poz, m ta renmen prezidan ta gade enpe de gaspiyay, nou nan peyi, nou pa gen travay, e anpil moun pa gen anyen y ap fè, men kounye a pou gade, chak ane, nou anpil lajan e depanse pou yon kesyon de kanaval. Si nou te kapab rekonsidere pou nou wè peyi nou, jan peyi an ye an Ayiti, e pa gen faktori, epi Ayisyen pral nan lòt peyi, y ap twouve lanmò yo Chili, y ap twouve lanmò yo Brezil, whatever kote yo pase, yo gen pwoblèm. Nou ta renmen Ayiti rekonsidere e kesyon kanaval, plezi. Li bon pou pran plezi w enpe, lè nou gade tout peyi vrèman kapab fè kanaval, men e nou ta rekonsidere pou nou ta gade valè lajan n ap depanse pa ane pou kanaval tou senpleman, e apre sa plis de bagay nou depanse lajan pou se son bagay nou pral gaspiye pou nou wè e kouwè bagay mas de figi sa yo, se pa bagay ke nou ka remete ankò oubyen e nan yon lòt sans, se son bagay apre sa maybe se jete nou jete yo, kòm mwen menm m pa fanatik kanaval, m pa janm al nan kanaval. Men, li ta nesesè pou prezidan an Ayiti, kounye a m wè prezidan Jovenel, li se yon prezidan ke m vrèman renmen, m apresye pou jan ke m wè l pale de peyi an. Once again, m pa konnen si se yon reyalite, m te wè Ayisyen e mete dife nan mache an fè ki la, m te kapab di se yon istorik, se yon mache istwa, ou ka konprann se yon mache e pou yo te refòme, remanye, se pa yon mache ki pou ta boule, pou nenpòt rezon, m te wè l nan WhatsApp, m pa konnen si se yon reyalite, men pandan m ap pale la, m tou fè yon ti rale sou li, paske lè ke w gen yon bagay ki istorik, se sa k pase an Ayiti, e kèlkeswa ti pwoblèm moun Ayiti genyen, se kraze brize. Gon seri de bagay ki te kapab rete pou peyi an ki la depi lontan lontan, lontan lontan, epi ki te kapab rete pou peyi a kòm yon istwa. Ou konprann? E kote nou ta ka gen touris nan yon epòk done, nan le futur kapab ale vizite, paske mache sa a, mwen menm m pa konn depi kilè l te la, epi pou gade wè, e dife, m pa konn si se vre, kòm m wè l nan YouTube a de jou m wè e dife yo mete, men m pa konnen kòman sa se fè. Sa vle di ke nou Ayiti, nou Ayisyen nou sipoze refòme lavi nou, tande konsèy, paske si w pa tande konsèy dan lavi, ou pap janm mache de lavan. Pou yon pèp grandi, se pou nou chanje mantalite nou. Ayisyen, e chanje mantalite nou. E m ta renmen nou chanje, chanje mantalite brize, kraze, brize. Paske depi lontan, ou wè lè ke e yo t ap fè batay pou nou kapab gen ganye peyi nou, yo te di, koupe tèt, boule kay! Paske nou te anpe bagay kòmsi ki te genyen nan peyi a, te gen dwa rete jiskaprezan kòm yon se bagay istorik, si nou te kapab pa te nan kraze brize. Depi lò, nou Ayisyen se sèl kraze brize. Kraze brize, kraze brize, san panse, san reflechi. Ilè ke pou Ayisyen, nan yon tan done, nan yon tan done konsa, pou nou reflechi, pou nou panse yon manyè ki kapab byen pou ede peyi nou, pour le progrès de notre pays, Haïti. Ou konprann? Nou gen nou menm ki isi, nou gen fanmi nou an Ayiti, nou gen frè, nou gen manman, nou gen tout lòt moun ankò e ki an Ayiti. E konsa nou ta renmen peyi nou avanse, epi jan ke prezidan ap pale, e l ap pral mete yon seri de bagay li pral fè wout ki vrèman byen, e m panse prezidan vrèman bezwen e sipò nou ayisyen pou kanpe dèyè e les bonnes choses ke l di e pou grandi peyi a, paske e san peyi a pa ka rete konsa. Peyi a pa ka rete konsa. Se pou Ayisyen leve kanpe e pou gade peyi nou, pou jèn gason, jèn fi sispann ale mouri oubyen pase mizè nan lòt peyi e pran imilyasyon. Pou nou pa pran imilyasyon, se pou nou edike tèt nou e moralman, nan tout sans, e nan tout sans, e ou ka konprann nan tout sans sosyal, pou nou kapab e avansman de notre pays. Se sa ke mwen t ap di, e sou kesyon de kanaval ki sot pase, e ki sot pase an Ayiti, nou ta renmen ke pou Ayisyen anba syèl Bondye a, pou nou konnen se Bondye ki kreye linivè, ki kreye syèl la, e sa gen bagay ke pou nou vrèman, il lè dayè pou nou Ayisyen remèt peyi a avèk Bondye. Konprann, remèt peyi a avèk Bondye. Konsa, peyi a ap avanse de lavan. On peyi san Bondye, se on peyi san espwa. On peyi ki gen Bondye ladan l, se on peyi ki genyen dinite e ki gen espwa ladan l. Se sa ke mwen t ap di, ke Bondye beni Ayisyen an e Ayisyen dan le mond antye, e osi prezidan nou, ke Bondye toujou gade l, toujou pwoteje l pou l kapab gen tout bòn desizyon pou peyi a, pou peyi a avanse. Se sa m t ap di, ke Bondye gade Ayiti e avèk tout moun k ap tande e pawòl sa yo ke m di a. E subscribe sou chanèl la e pou nou ta renmen tande opinyon nou. Ke Bondye beni nou.